pa bezwen lòt fanm frè, se avè l sèlman m fonksyone, ban m montre w frè m. Ou wè sa vle di, ou wè stil fanm sa, ban m montre w, ou wè m ap tou montre w foto l, sa vle di m gentan konnen kijan w ye, sa vle di nenpòt kote w ta jwenn li menm si se nan forè an oubyen pandan w ap pase bò lakay la, m poko ap prezante w fanm non, sa vle di bagay lakay ou jere ou pa prezante m anyen. Sa vle di, ou wè la m ap montre w li. Ou wè sa w di a l pase la, l soti la. Kisa w vle fè m konprann la? W ap montre m yon moun. Non monchè, E pa kaka l kaka menm? E pa kaka l kaka? Kaka l kaka. Oh oh. Yo, men ni, men ni, wè. Wè sa vle di de fanm sa ekri ban m tou montre w nimewo a baz. Sa vle di de. Vle di sa pa mal non. Dave, kòman l pa mal la, Dave? Dave, kòman l pa mal la, Dave? Pale avè m, Dave. Ou vle di a pa mal, man? Yo, w ap regle bagay trèt. Wè la m ap montre w nimewo a. Sa vle di pou plis envite talè pou pa nan zen. Pou nou pa nan zen. Sa vle di. M ap montre w, m konnen e bagay jilèt w ap regle. Humm. Gen bagay! Men fanm nan fout anfòm vre mesye. Mezanmi! M gentan pati pou 14 konyen. Wi! E nou k ap fè koze. 1, 2, 3, 4 konyen. M gentan sou 14 konyen e n gon dizon la se 15 n ap akonpli. Kòman sa w wè Dave? A jan w wè. Sa vle di w wè ki an nimewo a. Sa vle di veye w kolòn. Men ki an nimewo a kòmanse. Sa vle di veye w a fanm sa. Yo, sa vle di manman sa la. M gen pou m fè menm jan avè w la. M gen pou m kase sa la. W p ap wè m ankò non. Ok pa konn sa. Natirèl. Gade mesye. M gen pou m kase sa la. W p ap janm wè m la ankò non frè. Natirèl. M wè w sanble a zonbi, tèt atè w rete. Yo, konn se zonbi w ye. Wè se manman sa ekri m la. Wè mwen. M mete la 2 segonn. M pa reponn li sèlman sa vle di m gentan pèdi manman. Sa vle di men ou konnen depi w poko kraze ou poko gen plas. Sa vle di e plas mwen m ap jere la. Epi men, ou menm lè w ap jere bagay ou menm. Mwen pa bezwen wè kòman. Kò w pa fè w mal menm? Kòman kò fè mal la? Mwen wè jan m wè w rete konsa kò w fè w mal. E kwense l ap kwense w konsa wi baz. Mwen di a mwen li gen yon ti reyèl ladan l m konn santi kò m ap fè mal. Men m pa kwè l ap kwense m monchè Dave monchè. Ann pale bagay serye menn, menm si ap pran bagay serye pou jwèt menn. Yo. Sa ka la ka wè l. Dave non monchè wap mal pale Dave m rele w vin banm baz men m pa ta panse konsa wap jere bagay la Dave monchè. Oh la baz se pa bò kote w ye. Non Dave sanble w sispèk kèk bagay Dave. Bon ti mawozo kap plede damou ak Rena sa bon kòman ou fè menm? Manzè a pase yon dizon ake m, li banm 15 kapòt se 15 konyen, bon si mennaj a i konnen sa lap fè? E m gentan sou 14 e fòm fè. Fò m fè kenzyèm nan wi. Bay tchoy la m fè kenzyèm konyen an la. Mwen menm kwè. Non Dave sanble w sispèk kèk bagay Dave. Non monchè oh oh m pap jere bagay la konsa monchè sanble w sispèk kèk bagay kolòn. Non monchè. Wè la, m pral bay yon degi la. M wè la m pral fon lapwent sou bouda y la. Eh banm byen bay zoom la pita la. M fon dènye grenn lapwent sou bouda a epi m bay dènye m bay kenzyèm konyen an. Banm rele ti maza a ki fin damou an bèy bullshit. Banm rele misye. Yeah, misye ap sone, misye ap sone. Talè, G-France rele m la. M pral moutre w nèg ki blòd tande. Sa ye. Patnè m nan ki rele G-France sa. Yo, G-France! Yo, sa genyen, sa genyen frè m? Kensley! Yo, m gen news pou ou papa, bon m di w, oh, bon m di w m te gentan bezwen w man. Ou toujou gen bagay tripote w ap bay moun men. Misye pa janm pa gen bagay pou l pa di moun non man. Yo, m poste m nan forè a la man, ou mèt tcheke m nan forè a man. Yeah, nan forè a m ye la man. Ou nan forè a? M ap ba w bri monchè, m ap ba w bri apre sa e bon, bon m pa pale avè w, m pa pale, se w pa trèt hein, a gade mwen kòman n ap jere sa, byen m bezwen w men, m bezwen w, sa pa anyen non, konnen fò n fè dyalòg ou konnen se pa m ou ye bay bullshit, m ap pull up sou ou, m ap pull up sou ou papa. Pull up sou mwen, w ap jwenn mwen nan forè a men, m avè yon lòt patnè m ankò men, patnè m te di w pa janm vle ban m baz la men, yo, pull up sou mwen men, ou pa janm pa bezwen m ou menm, depi m rele w ou te bezwen. M ap pull up sou ou papa. Yo si w wè m ap ri se pa anyen non mwen se kè m ki toujou kontan men konprann. So m ap pull up sou ou, m ap pull up, m ap pull up, m ap pull up, m ap pull up. Nan forè a w di m. Yeah m ap pull up. Pull up sou maza. Tcheke manzè, yon bon dènye tcheke ankò avan m gaye. Pou lè bak konsa. Nan la ou fin pale. Bay. Oh, patnè m lan m ap tann la papa. Sa vle di, kè m cho la, kè m cho. Sa vle di m renmen pran nouvèl anpil wi papa. W ap pale anpil men ann al tou nan forè w ye men ann al pi ba la men. E pa manti non gen anpil bèl ti fanm anba, ann desann al pi ba la men. Mwen m pa sèvi yon sèl fanm non kisa n ap fè la? N ap fè ti etidye men. Kisa n ap fè? N ap fè ti etidye. Oh. Wap fè kaka. M pa ka konprann non. Non, m t ap fè ti etidye. Ou pa lekòl w ap fè ti etidye. Mwen m pa ka konprann fòm etidye misye ap bay. Nèg yo pran kou. Yon plimen, de plimen, kat plimen sa yo. De, de, de. M kòmanse sou 1 konyen, jiskaske m rive sou 14 konyen nan madan nèg yo. Nèg yo pran kou. Men ou sa, ou sa pou. Fwa m di mèsi pou satisfè ki taktik frè ki egri de mwen nèg an gwo ki sadik frè. Lè tristès vle pote m ale, mwen men se sa k la pou fè m ri. Sa fre k ap ankouraje m, k ap ban m fòs lè m anvi febli. Lè m santi m blèm anvi pale, k ap koute m lè m anvi fè bri. An gwo manman m ki la pou mwen kot sipò lè m anvi fè bri. Lè m nan tenèb, m just fon jan m tante frè pou m mete limyè. Lòt egri a tante vin kritike, li just rete limyè. Tout sa k panse ki t ap klere, men tèn nan pou l wete limyè l ki panse. Lapli a kòman egzajere menn. Oh byen rapid wi frè m. Sa vle di menm telefòn mwen la ekran telefòn mwen m pa konprann jan l ap jere a la non menn. Sa vle di menn fò misye ta gentan jere sa pou l fini rapid la e menm tande. Oh a gen la ti mesye. Men kaka kolòn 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 sa gen sa gen. Nèg pran nèg nèg pran kou menn. Kòman nèg pran kou a? Nèg yo pran kou. Ki nèg ki pran kou la? Nèg yo deyò. Se mwen bay se devan misye patnè m vye se patnè m misye. An misye gen. Ban m bwè ti, ban m bwè ti. Kolòn a misye. Baba! Ban m bwè ti dlo. Yo non misye. Mwen depi m tande zen. Mwen kè m bat wi menn. Misye pale m de zen la. An mete. Ah nèg yo pran kou. Bagay sa pa ka di devan moun menn. An pale, ebyen an pale sa ki la. Non men pale devan misye. Ou mèt pale devan misye monchè. Vye patnè misye monchè. Sa vle di a misye m te toujou baze a. Sa vle di ou konnen. Kensley, bagay la, sa yo pa ka di devan moun menn. Ah ou mèt pale monchè kolòn. Monchè Kensley nèg yo pran. Dji, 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 ou mèt pale dji, dji monchè. Nèg yo pran, nèg yo pran kou. Ki nèg ki pran kou la menn? Yo ou vin nan baz menn, nan poste la menn. E a misye m te konn baze menn, ou mèt pale kolòn. Blòdè deyò yo pran kou menn, yo pran kou. Ay fou. Yo pran kou. Sa w di m la? Kòman blòdè deyò? Nèg yo pran kou menn. Ah ou wè misye ap fè bagay, misye konsa l ye. Imajine w. Sa ah. Monchè, kòm tou mwen m pa janm gen fanm. E atansyon m gon ti grenn ka e Baba! Monchè kè m cho kite nèg la pale oh oh. Kolòn misye ye. Depi lontan. Se kolòn kolòn an pa konsa kolòn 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 ka fin di kolòn. Bon Kinsley monchè, bon ti mizik, bon ti mizik, bon ti mizik. 8 konyen, 9 konyen, 10 konyen. Oh, m te konn ti mizik sa. Depi w tande nèg yo pran kou sa vle di. Tande monchè, bon se kolòn an nou ye se mwen k ap aprann ou ap di sa. W ap di sa. Ok, ok, ok. 8 konyen, 9 konyen, 10 konyen. Sa ou pa wont. 11 konyen, 12 konyen, 13 konyen. Men bay zen monchè, men nou bon la fè seri men bay zen men. Monchè. Sa bat la, wi. Madanm misye pa bon. Madanm misye a pa bon? Non, pa bon, madanm misye a pa bon. Madanm misye a ka pa bon vre. Monchè, e m te gen dizon avèk madanm ou la. Tande, pou m te fè 5, pou m te fè 15 pou li. 15 ki sa? 15 pou se kolòn an mwen bay. Menm mwen gen kolòn. Kon 15, tande, 15, 15. Tande, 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 tande. Tande, tande, tande. Tande, tande, tande. Nou te gen pou n te fè 15. M rive sou 14. M di se ke nan mouye. 14 ki sa kolòn? Monchè m pa ba w manti. Kite nèg la pale tonnè. Non, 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 non. Te ban m 15. 15 pase san gade dèyè. Te pase 14. W ap konprann. Fè 15 nan pou mwen. Ay fout! E ke nan mouye mwen sa bon hein. 15 konyen m te gen m fè m fè 14 m ba w fè dènye a. Ke nan mouye. Mwen te mal fè grenn nan. Pa m fin remèsye malgre m poko fin satisfè. Gon jan flo m restore sou beat m ap remèsye pou sa Kris fè. M try kontanple malgre pafwa m di mèsi pou sa tris fè. Ki tak di k frè ki egri de mwen nèg an gwo ki sadik frè. Lè tristès vle pote m ale mwen men se sa k la pou fè m ri. Sa fre k ap ankouraje m k ap ban m fòs lè m anvi febli. Lè m santi m blèm anvi pale k ap koute m lè m anvi fè bri. An gwo manman m ki la pou mwen kot sipò lè m anvi fè bri. Lè m nan tenèb m just fon jan m tante frè pou m mete limyè.